Hello, hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou pase tan nou fè nou pa pale yo. Mwen salye chak grenn fan nou yo, ou menm ki potko fanatik nou, ou menm ki potko abòne, sa petèt ou te kap gade nou, men potko abòne. Jodi a m pase pou m kapab raple chak grenn fanatik sa ki abòne, sa poko abòne yo, pou yo kapab toujou rete sou lin nan menm jan ou te konn toujou sipòte nou. E rezon ki koz nou te fè yon kanpe ansanm avèk YouTube lan, se paske te gen yon ti pwoblèm rann ke nou pa t ka kontinye ansanm avè l. Men jodi a, n pase pou n kapab di nou, nou retounen sou beton an pi rèd. Men, mwen pote yon ti bagay pou nou, se jis yon konsèy. Konsèy ke nou pral pale sou jodi a. Nou chak, n ap fè chak samdi, nou pote yon konsèy. Jodi a, nou pral pale de timoun e granmoun. De timoun e granmoun, kòman, tankou pa egzanp, timoun, kòman granmoun yo, tankou pa manman, kòman manman yo yo menm, yo dwe mache ansanm avèk timoun yo. Tankou, nou gen, tankou nou ka pran egzanp de gason, mari nou, moun ki gen mari yo, nou konnen sa. Lòske mari nou ap mache avèk nou, nou tout gentan konnen ki bò ke li menm li ba ou. Si toutfwa ke mari w ap janbe yon lari, e machin ap soti nan bò goch, e si machin nan ap soti nan bò goch, konnen di fi a, l ap mete fi a nan bò dwat. Si se nan bò dwat machin nan ap soti, ebyen l ap mete fi a nan bò goch, se yon fason pou jis kapab pwoteje fi a. E de menm osi byen pou timoun nou yo. Gason an li menm li pwoteje fi a, e fi a li menm li dwe pwoteje timoun yo. E nou gentan konnen sa deja, yo toujou di se paran ki fè, se fi yo ki fè, ki bay timoun yo e disiplin e lòd, paske se yo menm ki fè plis tan nan mezon an ansanm avèk paran. E byen ke, si toutfwa m ap mache avèk yon timoun, timoun nan kapab gen 3, 4 an li mache. M pa ka bay timoun nan devan pou m dèyè. E m pa ka bay timoun nan dèyè pou m devan. Si toutfwa ke m pral, m ap mache, m pa ka ap mache de men m balanse, men timoun nan ap mache bò kote m, se tankou se yon zanmi, yon granmoun k ap mache avè l epi li lage. Non. Se ke mwen dwe pran timoun sa, mwen pa dwe kite l ni devan, ni dèyè. Mwen dwe kenbe timoun nan, e nan bò ki gen lari a, se la paran dwe, ou dwe mache, e bò ki pa gen lari a, se ladan timoun nan li menm li dwe retwouve l. Se yon fason pou kapab pwoteje timoun nan. E si toutfwa ke ou bay timoun nan bò ki gen lari a pandan w ap mache avè l nan lari a, bò ki gen lari a, kote machin ap pase a, sa pe ta rive yon aksidan pase, se timoun nan ki frape. E si timoun nan li menm li ta frape kwakyèl, osito se yon moun ki pase ki raboure timoun nan, osito yon moto, yon machin, yon bisiklèt, kèlkeswa sa l ye a, la si l gen leta, li t ap sipoze arete w, paske se ou ki rann timoun sa a, li menm li fè aksidan, se paske w pa konn mache avèk timoun, leta ta dwe arete w. E w ap wè, lè sa fèt, w ap wè yo toujou souvan pou poze paran kesyon. Sitou pou moun ki gen veyikil, yo toujou pran timoun nan, ou pa ka mete timoun nan devan tèt machin nan, w ap mete dèyè machin nan, ou pa ka mete nan tèt machin nan. E w ap wè lè gen yon aksidan ki fèt, e leta ou jidepè k ap fè konsta a, l ap toujou gen kesyon pou l poze w. Ki kote timoun sa te ye? E si gen malè ou di se devan machin nan timoun nan te ye, ebyen l ap di ou vyole kontravansyon, ou tonbe anba kontravansyon. De menm osi byen lè w ap mache avèk timoun nan, si toutfwa yon bagay rive timoun nan, lapolis debake, mande w nan ki bò madanm ou mesye timoun sa te ye? Ou pral di nan bò lari a, la w ap tonbe anba kontravansyon, la ou pa pwoteksyon timoun sa ankò, la ou pa yon, kounye a se timoun nan ki pwoteje w, men se pa ou k pwoteje timoun nan. Se ke nou dwe pwoteje timoun nou yo lòske n ap mache avèk yo, nou dwe. Menm jan ou te pran du tan, ou te pote l 9 mwa nan vant, se konsa tou, lè l vin gen yon, lè l nan ti laj piti, ou dwe pwoteje l. Lè leta di w pa mete timoun nan chita devan tèt machin nan, se pa pou leta, Men se pou ou menm menm leta ap ede w pwoteje timoun nan, se jis yon fason pou pwoteje timoun sa pou yon aksidan pa rive. Paske le pli souvan lè gen aksidan ki fèt, se tèt machin nan ki souvan kraze. Ebyen moun ki devan machin nan toujou viktim. E si timoun sa li menm, li devan machin nan, w ap wè l ap viktim. Men si toutfwa li dèyè, li a 90 pousan pou timoun sa li menm, li pwoteje, li pa viktim. Ebyen se nan fason sa, dèfwa ke nou konn gen pwoblèm ansanm avè leta, lòske leta li menm li ap fè travay li. E dezyèm bagay la, m pa ka pote yon timoun sou yon moto, pandan ke m pote l sou moto a, m mete l pa dèyè. Kiyès k ap pwoteje m la? La, kiyès k ap pwoteje timoun nan? Sa se ou menm k ap pwoteje timoun nan? E pandansetan, epi w ap vyole, ou vòlè limyè wouj epi w ap kouri, pandansetan w gon timoun nan men w. Wè lè w tonbe anba men lapolis, lapolis ap peze w di, paske ou menm ki yon pè osinon yon mè de famiy, ou pa pwoteje timoun nan, ebyen lè sa a, leta li menm li pral, ou pral tonbe anba kontravansyon leta, e lè sa a kisa w pral di? Ou pral di leta mechan. Leta pa mechan, okontrè leta fè yon bon bagay pou ou paske l ap aprann ou kòman pou pwoteje timoun sa. Paske m pa ka pote yon timoun dèyè moto pou m mete l pa dèyè, paske yon timoun ki nan laj piti, mwen dwe gade timoun sa devan. Paske w dwe pwoteje timoun ki devan w lan. Ou pa gen dwa pou ap kwaze devan moto, devan machin, devan lòt, devan limyè wouj paske ou gen yon timoun devan w, ou dwe pwoteje timoun sa ki devan w lan. Ebyen, zanmi Ashley yo, se konsa n te pote ti konsèy la. N ap pwolonje avè w lòt samdi si Dye ve, e toujou rete branche, toujou abòne ansanm avè n. Ke Bondye kapab beni w. Ou menm ki potko abòne, mwen swete w pou kapab toujou kontinye abòne. Tchaw, bye!